Ey, èske w te wè valè Kadilak ki te genyen nan inogirasyon Biden nan? Mezanmi, gon kote m rive, m ap konte, menm kantite moun mwen wè k gen nan kòtèj la, se menm kantite Kadilak sa m wè. Non, moun sa yo renmen Kadilak. Bon kounye a m vin pi renmen, m vin pi renmen Kadilak Monét pral bon mwen an. Okontrè, Monét gentan voye bèl fèy konpliman bon mwen pou di m konsa, m pratikman bon, yo menm voye pòt kle machin nan bon mwen, yo di m lòt semèn pou m al chache l. Men, ou konn sa k bèl la? Kounye a, si yo di Joe Biden, ki machin w ap woule oubyen k ap woule w? On Kadilak. Kajo, ki machin ou menm w ap woule? On Kadilak. Pè Jojo, ki machin w ap woule? On Kadilak. Ou konn sa k pral pase lòt semèn nan? Lòt semèn nan, se lè Biden mennen machin li an nan garaj. Epi mwen menm, m al mennen machin mwen an nan garaj nan menm jou a. Biden chita la kounye a, n ap mennen machin nan al fè sèvis. Ou konnen, machin nan al fè sèvis kounye a. Biden ap fè sèvis nan machin pa l la epi m ap fè sèvis nan machin pa m nan epi nou chita menm kote. De kadilakè. Oh, Monét papa, ou pa gen parèy. And cut on rehearsal.